Se pa m pap soufle sou moun menn. M tèlman rayi peyi sa a menn. Poutèt kisa? Figi peyi a di menm jan figi Jovenel wi menn. Fò ta di ou te konn sa wi. E sa m ta pral di tou wi menn. Ey, mwen menm si m jwenn al nan yon peyi ki gen kowonaviris yo m prale wi. Kisa? M prale frè m. Nan kisa? M prale. Bagay la pa kowonaviris non. Bagay kowonaviris li ye. M ap pale a la vant la kòmanse ban m pwoblèm la wi papa. Bouyon. M gen nenpòt 3 jou depi m pa manje. M pa gen anyen lakay la non. Graten m pa jwenn sa ankò. Kay machann nan m pa manje ankò. Ey, sa nan bagay la? Misye chak jou bò wout sa al poste. Sa w panse nou pral brase misye? Mwen l ap manje. Ah, li pa l ap manje. Kòb monchè ou bezwen manje nan men moun? Mwen m jwenn kòb m ba w. Manje m ba w. Cheve l blanch wi. M ap tèlman lave l granmoun. Ah menm cheve a p ap ret koulè a ankò, koulè blanch la. Li p ap rete non, fò n ale. Ah men talè fò n gen plan, ban m di w. Kisa n ap fè? W ap fè tankou avèg, epi lè fini, w ap fè tankou bèbè tou wi. Epi m ap mennen w. M konnen ba ou ye w al pale. M ap mennen w epi lè fini nou prale. Talè m gon bagay, talè m gon bagay. Tèlman dezòd mesye, ti mango a kòm fèt, se kap fleri anndan keyi li. Gade chalbonye anndan sa, tout grenay li yo lage atè wi. Tout grenay ti mango a, gade m pral mete anba pay la, m ap pase nan dyòl mwen, m ap fè dyòl mwen. Ti mango a fèk ap fleri mesye. Ok, ok. Fèt dans le noir. Jodi a kè m kontan. Salut bèl papi. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M pa tande nou men grenadye, fò m lame non. Ey, bèl papi, ou chita la? Zòt yo konnen tout ti mango yo, m pase nan dyòl mwen, yo konnen tout ti mango yo nèt. M pa bouche mouda w la. Men bèl papi, ban m di w, depi maten, vant nou pa bon menm non bèl papi. Ou wè frè m nan la, avèg li ye, li pa wè depi maten. Wi, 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 depi l fèt. Wi, wi, ou pa bezwen manje l non. Depi l fèt li konsa. Bon, bèl papi. Bèl papi, ou pa gen anyen ou lage nan men nou la pou nou ka. Sa mi fè m mal, sa mi fè m mal. Chita la, chita la, repoze nou. N ap fè ti chita kote w la la. M mèt chita wi. Bon tonton, sa w fè nan lavi sa menm? Oh, mwen mwen gade la pit mwen. Se gran gran. Gran gran m ye wi. Sa vle di, ou konn tchwe moun tonton? Pa tchwe. Bon tonton. Hey! Ou pa jwe tonton? E granmoun granmoun wi. Men tonton, moun yo konn ap di sa tou, yo pa sa vre. Piga e sou may ou ye non. Non. Oh! Pa gen bagay konsa non. Pa gen bagay konsa? Sou may, pa gen bagay may la. Pa gen bagay may. Mesye, sa byen touche m wi. Yo gen lè grangou vre wi. M gen 750 dola la, genlè m ap ba yo l. Sa byen touche m. Ban m ba yo l. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Granmoun. Ey, ey, ey. Ki nonm sa k ap pase konsa? Sa w gen la granmoun? M pa gen anyen, anyen m pa gen pitit. Ou pral fè yon ti apèl la? Anyen m pa gen. Kòm se bagay byen. Rele malfektè sal sa yo pa gen dwa jwenn alò kèk kout l ap prepare sinon kèk zonbi l ap ranpli. Wi, wi, alo, jan m te di w, jan m di w la, m rankontre 2 jèn ti bwa la, yo ka fè 2 tòbèl, jan m te di w la. Ki bagay? E bèl papi a kòb li tande. Ou te bèbè. Bèl papi men kòb ou tande frè m. Men ni. Men ni. M son bèbè, m son bagay modèn.